E m ap viv mwen menm sèl. E apre sa, pafwa m gon kouzen m, li konn vin lakay mwen. Apre sa, mwen pou kont mwen k ap viv. Oh, ok, ok. Dakò, dakò. Men pou ou, konbyen tan w gen isit ou, lè w vin isi? Kisa. Bon, mwen pral gen 3 zan isit ou. Mwen pral gen 3 zan isi. M ap viv la, m ap viv avèk yon neve m, plis yon madanm neve m. Nou twa ki nan kay la. Ou konprann? Nou twa k nan kay la. Epi apre sa, m just poze m. E apre sa, kijan w fè pou aktivite, pou viv, oubyen èske w travay, oubyen kijan sa ye? Wi, mwen travay, gras a Dye. Ay avèl doktè a ye. Shit! Men pa t menm rele m. Alo? Alo, César? Wi, doktè, kòman w ye? Sa k pase, kòman w ye, w anfòm? Monchè, m trè byen wi, gras a Dye. Ok, ok. Sa k pase menm, kòman travay la ye, w ap frape la? Wi, m nan travay la la wi. E ou menm, kijan w ye, kijan fanmi an ye, kijan. Kòman? Kòman w wè travay la? Ou renmen l oubyen w pa renmen l? Monchè, bon, m pa gen kenn pwoblèm non. Bon, okontrè, m santi m byen alèz. E mwen menm sèlman yo mete nan yon, an nou di nan yon biwo. E se yon ti travay trè senp, tou koul, pa gen anyen ki difisil, pa gen anyen ki fòse ladan l. Kòman premye semèn travay la te ye? Ou pa fè staj? Non, m pa nan fè staj non. Jan w wè m te di w la, yo te jis fè yon entèvyou ansanm avè m, sa vle di m panse se yon egzamen oral. Ou konprann? Ah ok, li bon konsa. Wi, wi, epi m kab di kounye a la, gras a Dye, bagay yo ap mache. Ok, ok, monchè, se trè byen, m kontan sa. Wi, wi. Jis fè travay la la, ou konprann? Ah, ok. Bwè de byè la. Ah, w ap bwè byè, enben w ap byen fè l. E apèl vit, apèl vit, se pa t poutèt travay la, m pa konnen si gen moun ki ka parèt la, e apèl videyo pou te bon mwen. Non, ou konnen monchè, madanm mwen gen pou l rantre, m ap eseye rilaks mwen la pou m tann li menn. Ah! Ou konprann? Ou konn kijan bagay yo ye, nou gen lontan nou pa wè. Wè monchè, se sa l ye wi. Ebyen monchè, m swete ke ou kontinye an byen, tout bagay pase an byen pou ou, pou kontinye travay menn, pou toujou frape. Eskize m wi. Oh, kiyès ki ta pral rele w la? On zanmi m ki t ap rele m wi. Nan moman, on zanmi m ki t ap rele m. Oh, ok. Oh, zanmi sa menm mete w san souf? E pa vire tounen l ap rele w epi w ap voye apèl yo ale, poukisa ou kapab pran l? Non, depi m avè w, tout zanmi m mete yo de kote. Non, se zanmi mwen ye pou ou tou. M konprann ou se zanmi, men m gon dezi pou ou. Nan yon sans, sa vle di, waw, ou domine m anpil. Vrèman? Men, si w pa t la, m t ap pran l, e pa vre? Wi, si m pa t la, m t ap pran l. Men pa bliye, m gon moun k ap domine m pandan kote m pa ap resevwa apèl pèsòn. Bon, m ap poze w kesyon. E si se yon frè ou yon sè w ki te rele w? M pa t ap gen pwoblèm si yon frè m yon sè m. Men si se yon lòt zanmi k rele m nan moman an tout tan e pou ou l ye. Ah, wè sa! Ebyen, e sa m ap di w la wi. Se sa m ap di w la. Se toujou menm bagay la toujou. Zanmi an rele w, ou sipoze pran l. Ok? Ou sipoze pran l ba yon moun pou sa. Ou konnen m swaf bizou ou paske sa fè lontan n ap pale. Konprann? M swaf sa. Non, sa pa rive jiske la. Ok? Men poukisa nou pa ka rive jiske la? Non. Nou jis zanmi. Waw. E m dakò, men nou zanmi, men m ta renmen w zanmi pwofon. Non. M pa vle, m pa vle jan de zanmi ou vle a. Dakò? Ebyen men sa ki anpeche w? Sa ki anpeche m? M gen dwa pa gen anpechman, men m pa, m pa asepte sa w di m nan. Kòmsi, jan w sot pale an la, e kòmsi tout rankont m ap fè avè w, m al tout plas an rankontre, se avè m ap pale? Bon, ou pa t janm kwè wè sa se avè m ap pale? Waw. Men èske, kòm m te di w deja, èske se yon anpechman ki fè w di se avè m? An di w sa, m pa gen anpechman. Men, non, m pa asepte sa w di m nan. Dakò? Men èske w ap dakò tou, yon moun ki renmen w, pou kite l ap soufri sou kont ou? Non. Li p ap janm ka soufri sou kont mwen. E m pa la pou m fè pèsonn soufri. Men pa bliye, aprè tout tan sa yo, ou se yon sikatris ki manke m nan moman. Vrèman? Ebyen, sa m dwe di la, sikatris sa toujou rete sikatris wi, pou mwen menm. Sa w genyen pou sa m di w la ou gentan mouri la? E konsa nou ye nou menm gason, e pa vre? Wè, kounya la, ou mèt ou prèske mouri, e pa vre? Paske tout sa w di m yo fò m te asepte avèk ou. M konprann, men m pa t panse tout pwoblèm sa yo t ap rive la. Ebyen, ou konn bagay yo, ou konprann? Gen de bagay fò yo gen limit, ok. Se pa w kriye. Waw, m pa konn sa m di nou la, m santi m pa byen. Gason yo gentan kriye, tèt chaje. Ebyen jan yo konn di e fi, fi tout bagay yo kriye, epa ou menm ou pi mal, ou pi mal pase yon fi. Men eseye konprann lè ou blese kè yon moun. Non, mwen di w sa toujou, m pa la pou m blese pèsòn. Men, nou jis ap rete zanmi an amitye. Ap pi bon toujou. Dakò? Bon, ou pap ka rete plis la non, paske li fè lè pou al lakay ou. Dakò? Menm mwen menm tou. Li fè lè pou m repoze m. Jis se ou k di m ale, m oblije ale. Men pandan m prale an, menm lè m tris, m oblije ale paske lè w vin kay mwen, m fòk retounen lakay. Wi, se sa. Pa gen pwoblèm, mèsi paske w te aksepte resevwa m lakay ou. Wi, m toujou renmen fè sa. Aprè sa, menm yon ti bo ou pa ka fè pou mwen? Non. Waw, men jiskilè m ap jwenn ou? Epi, tann. Bon, pa gen pwoblèm, mwen di w sa ankò, mil mèsi, mèsi davans. Ebyen, men pou ou menm tou, kòm ou te pran lari an, ou te vin wè m, mèsi, mèsi tou. Dakò? Ok. Dakò. A la pwochèn. A la pwochèn. Mwen al mete w deyò li a. Ann ale. Hey, patnè pa avanse la tande frè. Ann ale tande men. Bon m di w bon frè. Ou wè fanm sa ou konn ap pede fè l pase mizè. Ou wè la, li pa nan bay mizè ankò. Epi si w pa rete, si w pa rete sa w pran se pa w. Ann ale. Non. Poze, poze. Yo. Ou gen zam. Depi w nan bay ankò, sa w pran se pa w. Epi ba l tèt li ye wi frè. Depi w mède m ankò, depi w sou wout mwen, ba l tèt. An Falèn. Sa k genyen? Se pou nèg sa a w ap fè m tout sa w ap fè m nan? M pa fè w anyen non, se ou k fè m. Men ki nèg sa menm fanm vre mesye, fanm. Fanm kisa? Ni gason tou wi. Fanm ou wè la, fanm. Nou tout gen menm defo. An? Se pou nèg sa. E pou nèg sa w ap fè m tout sa w ap fè m nan? Kisa m fè w? M pa fè w anyen non. Se ou menm k fè m. Ann ale, m bezwen w, ann ale. Non. Avanse, w ap pran bal wi baz. Bon, rantre kouto la vit frè. Ah ok. Pa gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou te pou gen? Apa, an wè afè vakabon, vakabon vòlè sa yo. Ak vakabon vòlè sa yo an afè k fè lè m wè yo sou telefòn m pa ka jwenn ou an. Anben ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Aprè jodi a papa, ou wè fanm sa? Lè w wè l nan lari koupe l kout je. Se pa sa, sa w pran se pa w, ok? Ok, pa gen pwoblèm. An, ou bliye, m pa t ap pran soufrans ou t ap fè m pase mizè anba kalòt yo ankò. Ah bon m di w Falonne, kounye a w te gen nèg? Epi ou te kite m antre anndan lakay ou an? Non cheri, se yon nèg m avè l depi lontan l ap fè m pase mizè l ap bat mwen. Ban m kou, m kite avè l lontan. M ta swete pou misye pa janm anmède w ankò. Paske mwen m vle w alèz, afè pou jwenn moun k ap ba w kou an pa gen bagay konsa. Imajine w paske tout fanm se manman nou, m pa aksepte okenn nèg leve men sou nou. E imajine w. Paske li menm e bat li t ap bat mwen. Tout sa misye te konn fè w yo, ou p ap janm jwenn yo ankò. Sa vle di pa gen moun ki ka fè w sa. M ta swete sa. Cheri, e la m ap mete w wi. Mwen rete kwè tout bagay fini e misye ale tou. Ou pa bezwen pè non. Pa enkyete w. Mèsi paske se la w mete m. E si misye vin kwaze m sou wout li, sa l ap, sa l jwenn se pa l. M pa ta swete sa. M pa kwè l ap fè sa. M pa kwè l ap. Non, m pa rete kwè sa. Tout bagay close. Dakò? Mèsi bokou. Ebyen dakò. Ya. Pase yon bòn jounen. Mwen tou bebe. Semèn nan pa pase. Ey Lisye moun sa e pa Lisye? E mwen wi kòman w ye la? Sak pase? Sak regle menm? E sak pase w menm depi anba m wap vini wap wap pase sa w genyen ki pwoblèm ou? Monchè son fi m genyen yon senp ti bagay nou genyen fi a leve l ale m pa janm wè l lè m vin kwaze avèk li M kwaze avèk li a on nèg. Wap fè bri. Kan ou kwaze avè avè sa nou te genyen? Monchè on senp ti pale anpil nou genyen epi fi a nèk leve l ale. Ebyen li pat pou ou si te pou ou vrèman fi a tap rete. Non se pa kesyon de li pat pou mwen. Ou konnen lè w fè on nonb de tan a on fi. M gen menm 5 an ansanm a manzè monchè m pa wè jodi an pou m gon ti kont pou l nèk leve l ale sanble l te sanble l t ansanm a nèg la deja ou pa konprann paske lè manzè soti m pa soti ansanm avè l Ah ok. Ou pa konprann m pa gen m pa konn kisa l ap regle lè l soti nan lari pa egzanp li di l al nan makèt men sanble gen kèk kote l rive anplis ou wè sa m di w la. Sa ka rive ou konnen fi ayisyen toujou ap bay pwoblèm men gen gason tou tèlman gen pwoblèm ou pa ka fin konprann yo men se pou yon pwoblèm ou pa t eseye pou di ou fè kòlè m tande wap eseye si wap eseye lòt bò non monchè ou ka eseye jwenn fi an ou konvenk li menm jan lòt nèg la te konvenk li li te pran l lan ou ka eseye konvenk madanm ou pou madanm ou vin jwenn ou de nèf ou pa bezwen senpman fè kòlè di wè se si di wè se lòt bò non li pa bon li pa bon ou pa sipoze. Monchè, m pa kache de di w, ou wè avanyè, manzè, misye, misye ap rale yon ti bout zam sou mwen bay. Se pa ti zam non, ou wè. Ou wè se pa ti zam nan. Se pa ti zam. Non, ou pa bezwen pè, se pa ti zam nan, m t ap fouye konbyen kout tou nan kòt li. Non, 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 kouto pa nan li. Moun nan se fi ye, ou pa sipoze goumen pou fi. E konvenk pou konvenk fi a, monchè. Kouto non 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 met kouto a la kouto pa konn nan jwèt met kouto a la e konvenk pou konvenk fi a pou fè tounen avèw kouto a pa nan li. M dakò avèk ou di m e konvenk pou m konvenk li men tout sa m di l li pa dakò. Ou wè manzè a non e ou pa bezwen pè non ou pa bezwen pè e pa sou m ale a vle di m demontre w. Non kouto pa nan li. M demontre w si l te la kisa m ta fè l. Ou pa sipoze ap mache ak kouto. Sa ou pa sipoze ap mache ak sa. Men pa gen pwoblèm kòm ou di m antre li m antre li men e pa sou m rale l non a vle di m demontre w kisa m ta fè l. Non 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 ou pa sipoze ap mache ak sa menm. Ou pa sipoze mache avè l konvenk fi a eseye pale ansanm avè l konprann li eseye envite l nan kèk ti restoran achte bèl ti flè. Se konsa yo konvenk fi. Ou eseye fè bagay ki pou fè kè l kontan. Men pou di konsa lè w pral fè l presyon, w al bay presyon ak kouto a la, li pap janm tounen vre non. Kot l ap tounen fè? Non, sa yo m abitye fè yo deja. M abitye fè yo deja. Ou pa sipoze fè kòlè, konvenk pou konvenk fi sa. Ou wè konsèy m te ka ba w, eseye bat pou li. Menm si li pa pran apèl la, kite mesaj pou li. Vrèman sa. Semèn nan p ap pase pou san pa koule. Non, non, non. Nenpòt kote m kwaze avè l, m ap fouye konbyen tou nan kòt li. Non, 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 li pa fèt sans, mesye Ane, li pa fèt sans. Sa m di w la, Ou wè m rekonèt ou ti konsèy m te ka ba w, bay fi a bon pawòl pou fi a tounen kouto pa nan li. Paske si w pike li, ou pral pran prizon, e l ap lib, l ap lib avèk nèg li, ou menm w ap fèmen yon kote. M tande sa w di a, men mwen m pa pran konsèy nan men moun mwen menm. Desizyon m se desizyon m. Pou madanm mwen mwen menm, m pa jwe a moun. Nenpòt kote m kwaze avè l, m ap tchake kòt la kout kouto. Maten m deyò, ou konnen bagay yo boulvèse mwen, m grangou, ou pa gen manje lakay ou, ban m yon ti manje menn. M pa gen moun ki pou fè manje pou mwen, ou konnen fi a kite. M pa gen manje lakay la non, men nou ka antre, m gen dwa jwenn yon bagay m ba w pou achte yon bagay pou manje. Enben pa gen pwoblèm. Ann ale, ann antre. Ann antre non.